Bonjou, bonswa. Se frè ou Salomon. Se yon plezi pou mwen pou m pataje kèk ti videyo avè w. Kenpòt kote w ta ye w ap wè imaj mwen. M santi m kontan ankò pou m rejwi avèk ou. Kisa m vin di w jodi a? Ou pa bezwen pè non, ou pa bezwen krent non. Ou pa bezwen al sere non. M vin di w. Ou menm ki pa t gen respè pou mwen. Ou menm ki t ap derespekte mwen, sispann. Paske respè se yon oryantasyon. Lè w respektye oubyen w respektyez, ou gen oryantasyon lavi a nan men w. Kenpòt kote w rive, w ap viv. Sa m vle di w. Pafwa ou konn di tèl moun respektye oubyen tèl moun respektyez. E pa vre tande. Poukisa se pa vre? Paske l pa gen lentegrite. Yon moun ki gen respè, li gen lentegrite. Sa vle di, menm si ou pa la, li toujou respekte ou. De menm pou yon timoun ou genyen, w ap leve l, w ap fè levasyon l. Enben ou te di, pitit mwen, pa fè tèl bagay. Ok, pandan w te la. Enben pandan w pati a, li toujou sonje sa w te di l. Ou te di l pa ale tèl kote, pa manyen tèl bagay. Sa se lentegrite. Enben yon moun ki gen respè pou moun, li gen lentegrite lakay li. Sa vle di moun ou di k respekte w la, li pa janm respekte w vre. Se pè l pè w. Swa l pè w poutèt ou t ap fè yon bagay pou li, li pa vle derespekte w pou w pa fè l ankò. Swa l pè w ou dimwens li konnen w ap kwaze avè l nan tèl kafou, li pa vle pou w al bare l, ebyen li chwazi fè respè avè w. Men se pa respè l gen pou moun. Yon moun ki respekte moun, li respekte ni timoun, ni granmoun. E sa m te vle di w. Alò ou menm ki pa respekte moun, chèche konpòte mwen tande. Se yon plezi pou m te la avè w. Non pa m se Luckson Salomon. M renmen nou tout. Mèsi. Antanke jèn, m santi m ap viv, m ap panse ak lanmò. Paske lè w sitiye w nan peyi konsa, tankou Ayiti, monchè m te ka di w, ou la ou pa la. Se kòmsi y ap pale ou pa tande. E kòmsi w ap manje ou pa janm gwo. E kòmsi w ap benyen ou toujou nwè. Èske w konprann sa m di w la? Ayiti se yon ti peyi kawotik. Tout bagay mizerab. Tout bagay envivab. Imajine w nou rive nan yon sitiyasyon la kote ke e kòmsi lafen di mond lan se Ayiti l kòmanse. Ou menm pa konn si w gen zye pou w ap gade pou w konprann sa k ap pase la. Nou rive nan moman wout la move. Nou nan sans inik, kòmsi n pa ka fè bak. Se a devan pou n avanse. Men pèp ayisyen ki kote n prale ak jenès la? Ou di mwens ki kote n ap kite jenès sa? Nou menm nou fin rive, e pa vre? Nou fin rive, e pa vre? Deja nou deja fin konstwi kay nou, nou achte bèl machin nou, nou fin gen fwaye nou, nou gen pitit nou aletranje k ap etidye oubyen k ap travay, nou fin rive, pa vre? Nou gen lajan labank nou, e tout bank peyi a se lajan nou. Nou manje lè n vle, nou bwè lè n vle. E nou menm k ap soufri. Si n pa pote yon ti bannann nan mache, n pa ka manje. Panse ak nou. Hein? Nou pran pòz n ap fè manifestasyon pou n ka detwi sa k konstwi. Pou n ka piye pèp la ki te fin fè 10 an ap travay, 50 an ap travay pou li te sanble 10 dola, nou pran l nan yon sèl jou, nou pran l nan yon segond. Nou pran pòz n ap manifeste kont Jovenel Moïse. Pèp la gen zye pou l konprann nou. Pèp la gen zye pou l konprann nou. N ap jwenn pa nou. Pa okipe nou. Pa okipe nou tande. Bondye gen pou l louvri zye l pou l pale tande. Menm jan l te pale kont Farawon anfas Moyiz sou lamè a, li te di Moyiz travèse ak pèp la. E lè Farawon dèyè pou l al travèse, li plonje pèp la nan lamè. Pèp Farawon an te peri. Nou gen pou n peri. M pa mande madichon pou nou, m mande benediksyon pou nou. Men atansyon pou se pa madichon ki tonbe sou nou. Ki bò n prale? Hein? Si n te renmen pèp la, m pa kwè se nan lari n te ka mete l devan avèk yon zam nan men, yon wòch pou l tire frè parèy li. M kwè nou t ap amelyore. Nan gran peyi, lè opozisyon ap travay, oubyen y ap fè manifestasyon, se travay yo travay anvan. yo bat pou yo fè plis ke gouvèneman, dekwa man pou pèp la ka di, a, mwen menm se avèk opozisyon m ap mache. Pou pèp la ka di, mwen menm se avèk opozisyon m ap mache. Men an Ayiti, opozisyon li menm se kraze l ap kraze sa gouvènman fè. Imajine w, imajine w, kounye a mwen menm m pral vote opozisyon. Mwen domaj, men sa. Se si Letènèl ta vin sou latè pou l ta poze kandida, pou m ta vote l, pou m ta mete men m nan yon bwat bilten. E domaj, Letènèl pa yon sanginè, li p ap janm al patisipe nan eleksyon moun. E m pa kwè l ap vin sou tè sa ankò. Si l ta vini, l ap ret anlè, li p ap desann atè, paske sa, latè modi. Nou rive yon moman kote ke lafen di monn nan prèske rive. Alò, jenès mwen yo, nou menm k ap gade m sur tous les ondes, kenpòt kote mesaj sa ta rive, nou ta wè imaj sa. Konprann nou se yon jèn. Bat pou fòme. Paske nou menm, nou gen edikasyon men nou pa fòme, nou pa gen fòmasyon. Se vre nou li. Se vre nou etidye. Se vre nou redije anpil devwa. Men anyen, nou pa kenbe anyen. Paske nou toujou kite moun ap gouvène nou. Toutan nou kite moun ap gouvène nou, nou p ap janm moun. Paske toutan moun ap gouvène w, ou p ap janm moun nan lavi w. Lè w moun, se lè ke ou ka dezinye pou pwòp tèt ou, ou ka oryante pwòp tèt ou, ou ka travay ak pwòp tèt ou. Se lè sa ou moun. Men toutan se moun k ap fè tout bagay pou ou, ou p ap janm moun. Mwen menm, si m di w sa, se paske m ap travay pou moun. Dayè, m p ap okipe pèsòn moun k ap mete mik nan tèt mwen. Dayè, si yo te renmen m, se pa sa yo t ap di m fè. Ou gen zye w konprann, ou pa timoun piti. Si yo te renmen w, e pa sa yo t ap di w fè. On moun ki renmen w, li chache bagay k ap bon pou ou, li pa chache detwi w. Pa gen moun. Epi, an palan de sa, e sèl Letènèl dèzame ki renmen moun. Letènèl dèzame ki renmen moun e ki renmen pòv tou. Nou menm se de pòv. Nou pa an afè ak rich. Rich pa konnen si n ap viv. Rich la mande kòman n fè viv lè l wè l nan wayòm li. Nou menm, nou di gras a Letènèl, nou viv. Mèsi. Non pa m se Salomon, yon jèn k ap travay pou wayòm dè sye. Mèsi.